Association des journalistes solidaires dos à la main, AJSO, ki gen nan tèt li jounalis Jean René Augustin, sèvitè nou, jounalis Kedesh Marseille, jounalis Nubel Joseph. Salye patriyotikman laprès pale, ekri, televize ak medya an liy, an patikilye jounalis ak travayè laprès yo ki prezan maten an. Avan menm nou kòmanse pwen de près sa nan dat 7 jen ki se jounen latino-amerikèn libète laprès, n ap pran kèk segonn nan memwa tout jounalis ki tonbe nan travay ke y ap fè nan yon peyi ki osi difisil tankou Ayiti nan kontèks aktyèl la. Mèsi. Pwen près, samdi 7 jen 2025, Association des journalistes solidaires de Ouanaminthe, AJSO, nan okazyon jounen latino-ameriken libète laprès, Jounen latino-ameriken libète laprès selebre ane chak ane nan dat 7 jen, li la se nan rekonesans nesesite pou pwoteje libète laprès nan rejyon an, kote jounalis ak travayè laprès yo toujou fè fas ak gwo menas, presyon e menm pèdi lavi yo nan egzèsis fonksyon yo. Jounen Latino Ameriken Laprès la, 7. Sou enpòtans libète laprès, pwoteje dwa jounalis yo, epi ankouraje yon laprès lib, endepandan e responsab. Jounen sa raple kantite batay kont represyon ak defann dwa fondamantal moun nan rejyon an. Se yon okazyon tou pou n reflechi sou defi ak pwogrè nan domèn libète laprès nan peyi Amerik Latin yo ak Karayib la, an patikilye peyi Dayiti. Ann Ayiti, jounen sa a se yon moman pou selebre travay jounalis yo, rekonèt difikilte y ap rankontre sitou nan yon kontèks ki si difisil tankou kontèks aktyèl la. Epi ankouraje yon laprès ki angaje nan demokrasi ak verite jan Deklarasyon Inivèsèl Dwa Moun nan mande l nan atik 19 la, jan sa di tou nan atik 28.1 ak atik 28.2 Konstitisyon peyi Dayiti, ki se manman lwa peyi a. Pandan n ap ankouraje jounalis ak travayè laprès yo kontinye fè travay yo avèk pwofesyonalis e toujou gen yon konpòteman responsab jan deyontoloji metye a mande l. Paske metye jounalis lan, li mande anpil depasman swa. Nan yon kontèks parèy, kote ke jounalis yo ann Ayiti pa menm gen aksè pou yo al chèche enfòmasyon, sa mande pou nou pran anpil rekil, pou nou pran anpil prekosyon tou, pou nou kapab verifye enfòmasyon yo. Anpil fwa, anpil jounalis renmen bay enfòmasyon avan, sitou nan sa nou rele scoop. Men yon jounalis ki bezwen gade, fè travay li nan etik ak deyontoloji metye a, ki se verifye fyabilite enfòmasyon an, donk li dwe pran di tan. Pa nan kouri prezante enfòmasyon san ke nou pa konsilte sous nou yo, e sa ki kapab pèmèt nou parèt vrèman lèd nan domèn nan. Donk, jounen sa a, nou mande a tout jounalis, a tout travayè laprès, pou yo ame yo de kouraj ak detèminasyon pou yo kontinye fè travay yo kòm jounalis. Menm si nou nan yon kontèks ki difisil, men n ap kontinye batay, n ap kontinye mobilize pou ke dwa nou, li menm li respekte jan manman lwa peyi a mande. Nou ap fè swit avèk jounalis Mirbel Joseph nan kad misyon, objektif ke komisyon an li menm li genyen pandan manda l ki se 9 mwa nou mete nan tèt komisyon. Mwen salye lavize pale ki prezan jodi a nan okazyon Jounen mondyal latino-amerikèn libète de la presse. E nou pran jounen sa a, se jisteman pou nou kapab rive bay objektif ak misyon nou o nivo AJSO, ki se Association des Journalistes Solidaires de Ouanaminthe. Nou genyen yon misyon espesyal ki se redinamize estrikti a ak rive òganize eleksyon o nivo asosyasyon an. Objektif nou se rive rekrite de nouvo manm, de jèn jounalis ki devwe yo pou yo kapab fè travay la jan ke etik ak deyontoloji mande sa. Nou vle ke jounalis nou yo, atravè fòmasyon ke asosyasyon an genyen pou ke li fè, pou pèmèt yo rive chèche verite san patipri, endepandans nan metye a, pa kite politik, lajan oswa presyon enfliyanse nou nan travay nou, pa joure, pa denigre ni antre nan vi prive pèsòn. Si yon jounalis fè erè, li dwe rekonèt epi korije li piblikman. Jounalis pa dwe vin pòtpawòl patizan politik, menm si li gen opinyon pèsonèl li. Li pa dwe pran lajan pou kouvri oswa pa kouvri yon evènman. Sa rele kòripsyon nan laprès. Li dwe pwoteje sous li yo si sa mete yo an danje. Li dwe respekte diyite pèp la, sitou lè li ap pale de povrete, vyolans oswa kriz anndan peyi a. Se poutèt sa, nou menm onivo asosyasyon an, espesyalman komisyon an, nou mande pou ke etik la li prime nan egzèsis fonksyon nou, ki se valè moral ke jounalis yo dwe aplike nan egzèsis yo. Se poutèt sa, nou menm nan asosyasyon an, nou kwè nan yon laprès lib e libè. Nan asosyasyon an, nou pral mete yon selil ki pou bay enfòmasyon. Nou pral mete yon selil ki pou pèmèt ke lè jounalis yo viktim, ebyen nou menm nou akonpanye yo. Se sa k fè yo dwe pote plent lòske yo viktim nan egzèsis fonksyon yo o nivo asosyasyon an pou ke nou menm nou fè swit a ki de dwa. Nou ankouraje tout jounalis fè travay yo san paspouki nan respekte etik ak deyontoloji metye a.